poze m kesyon non. Li pa menm di m anyen paske l mete parèt sou mwen, li bezwen fanm. M pa konprann nèg Sendomeng sa yo non. Depi yo wè fanm, tèt yo pran van, yo tout pwèt avè fanm. Epi w si w wè, anyen yo pa ka itil fanm non. Yo pran tout fanm Sendomeng pou menm bagay. Epi si w wè sa, e kolwa voye kiyès ki isit pou sa wi. Yo pa menm fè ti nan menm nan wi. M pral mache mache m nan, m pa ka menm dakò avèk m sou wout mwen. Si w wè m dakò avèk sou wout mwen, bon, m ap voye. M pa konn sa m ta dwe fè. Kèt mesye, depi maten la mesye bagay la pa bon nan menm mesye, peyi a pa bon, lavi a pa ofri m anyen. Kounya la, m pa gen, depi maten m leve, m pa wè si pou m monte, si pou m desann, m pa gen anyen pou m fè, m pa ka pran anyen, m pa gen moun pou li pa voye kenn moun pou li mesye, paske ane nou pa dekouraje, n ap fòme nou menm nou sot mwen kanmenm. Bon, te di m, la, lè pwochèn fwa, lè l kwaze m ap la gon bagay nan menm, bon. Si kounye se sa m te kwaze avè l la, petèt li ta la gon bagay nan menm, bagay yo ta chanje nan menm, bagay yo pa bon nan menm menm la a non. Jodi a bagay yo vin pi rèd nèt. Pou mwen si bagay yo ta chanje pou mwen. Kounye sa e pa maten sa. Mwen di m pral pran chans mwen avè toujou mwen. Jodi a m ap rive sou wout mwen kanmenm. Bagay yo pa bon menm, fò m ta kanpe. Fò m rive sou wout mwen, jan l pase l pase. Oh! Presan! Sa k gen la frè? M ka poze m la? Sa k gen menm? Monchè, m sonje menn avan yè m te pa toto menn, m te kouri dèyè m men jodi a bagay la pa bon mwen menm. Kòm m wè w la m ouvri sou nou m pa wè ki ou ka fè pou mwen menm. Sa k ap pase w konsa la? E voye voye w. Monchè, e pa voye voye m. Men ou konn jan bagay yo ye. M gen dwa, depi m al, bagay yo pa bon mwen vre, manyen pa tou depi m maten mwen. Kòm m wè w la menm, m konnen w se sèl nèg. Menm si ou devan m, se vre. Men fò nou te ka lage yon bagay nan men m. Ou te ka ede m menm. Ou ap gade pou wè menm, gade eta m ye, men pye m ap anfle, e ke moun pa voye je gade mwen k ap pase mizè depi maten menm, m pase lakay pou te ka lage yon bagay nan men m menm. Men ki pa mele w, ou kwè mwen menm nòmal? M konprann ou menm, ou nòmal men lamizè pou tout moun li ye. Pa konprann. Men se tout sa m fè pou m pa rankontre avèk nèg sa sou wout mwen, se tout kote m pase, misye bare m mesye. Sa pou m fè avèk nèg sa mesye? Misye sanble yon rangòy menn. Nèg la yon pye tou santi, tou sal menn. Pye l tou kase menn. Tout kote m pase y ap mande m kòb, ap mande m kòb. Ou mete m travay pou ou menn. Men e pa fòt mwen menm. Nenpòt moun ka rive nan yon sitiyasyon wè fim konsa e pa wè nou bliye men lè nou te ansanm kijan nou te konn viv menm. Kijan nou te konn viv? Mwen m avè w e kwè de frè nou te ye. Fè espre papa. M pa gen anyen pou m bay moun mwen menm. Jodi a, kounye a yo pa nan jodi a, jounen jodi a e ou k ap viv ou devan, w ap imilye m. Lavi a, nan lavi a gen tout sa ladan l. Men poukisa ou menm tou se sou wout mwen w toujou kwaze m? Se mwen w toujou ap adrese. Ou pa jwenn lòt moun sou wout ou. M jwenn lòt moun, men Bondye li menm, e Bondye k fè travay li. Gade, depi maten m jije la m pa wè gen moun parèt sou wout mwen, kou m fè sa m parèt la m wè w la. Fò w wè sa e Bondye k fè sa menm. Ou konnen w pètiban anpil menn. Chak kote m poste m menm pou m ap pase kèk kalkil mwen menm, ou toujou vin deranje m. Mwen menm, wi menn, ou bliye jan nou te konn ap viv, nou te konn ap vire fè toupatou menn, tout kote ansanm lan menn. Jodi a, jounen jodi a, ou pa sanble m. Non. Ou wè kounye la m ap byen pase frè m. Ou wè aktyèlman la, m gon ti fanm m ap panse la men, ban m yon ti chans silvouplè. Ou wè m ap kite pozisyon sa la. M ap kite pozisyon m pral nan yon lòt pozisyon. M pa ta swete m rankontre w sou wout mwen ankò. Si m rankontre w sou wout mwen, la se yon lòt bagay k ap fèt. Oke frè m. Ebyen oke. Mèsi patnè. Antouka, bòn wout. Ya. Pa gen cho non. Kèt mesye, e mwen ki pa bon menm mesye jodi a m pa gen chans ditou mesye genlè e paske m vin malad nan pye a mesye jan m te a pral nè nap vire mesye pa non misye ap byen pase moman jodi a l pa wè m pou a fè 2 fwa misye fè m desepsyon mesye genlè e paske l wè koulè l pi bèl pase m koulè l wouj mwen m nwè a sa vle di m pa nan sans li l oblije fè m wont men m gon patnè m. M te wè si Bondye te voye misye sou wout mwen la, kòm misye te di m jodi a nenpòt lè l kwaze m li ka gen bon bagay nan men. E misye se yon bon nèg, li único nèg ki fè m pa dekouraje nan lavi a e sèl misye. Mwen t misye, djaz, vrèman vre misye mete ban m bon konsèy. Men Walnè, mesye, lavi a misye bay pou moun pa jamè fè zanmi konfyans. Pou jan m te a misye mesye. Sa k ta di sa? Men gon bagay ki di w lavi pa fini, lavi kontinye. rele w menm? M ka yon fanm li konn koze m epi kounya m ap rale bag dèyè m. Sa ti cheri. Oh. Ou menm ankò? Wi, wi, cheri. Sa k ap fèt bebe? Men monchè, sa k ap fèt la pa gen limit non. Poukisa cheri? Pa gen limit bebe. Bon cheri, m santi se yon plezi wi pou m rankontre ti cheri m nan. Pou jan m santi m t ap mache la, m santi m cho, m nèke poze m la, m santi m lou, m santi m la, m ka fè sa m nan eta sa. Kòman sa cheri? Sa vle di m parèt yon bèt nwa devan je w cheri? Franchman, m pa ka wè w non mwen menm. Katiana, ban m yon ti chans non cheri. Silvouplè, ou ka ban m yon ti chans pou m vin nan katye w? Pou kisa chans sa? Pou kisa? Ou wè, dènyèman lè m te rankontre w lakay ou, franchman cheri, m pa janm dòmi nan nwit non bebe. Tout pasyon m se bezwen w. Kyèt mesye, poukisa tout priyè sa yo la? M pa di w m pap tande w. Si m panse m t ap krache sou mwen la, m pa t janm fè wout sa non. Bebe, ban m yon ti chans non. E tanpri mesye pa mwen. Antouka m pa konprann nou non, nou menm nèg Sendomeng. Konsa nou ye menm? Se dwa m, se devwa m. Si w konn mache devan, pi devan ou konn kwaze avèk yon moun e ou konn ap fè sa w vle, e pa mwen menm li ye tande. Pa fè l bagay konsa. Ah mesye, mari m ki fè l la, sa w gen? Ban m yon ti chans non Kacho. Ou bay pwoblèm wi menn, ou bay pwoblèm wi. M ap dòmi m ap reve. Franchman. M pa renmen sa gras sa non, m pa Bondye, m pa sa m ye. Se yon nonm mwen ye menm jan avè w. Bebe, ou reprezante mwatye. Pou zè m kwaze jenòm nan lòt bò al gate sa. Bebe, m kite pak yo pou li kote la m ap soti mache men mouche a soti la l ap vin. Ban m di w yon bagay cheri, ou reprezante mwatye nan vi mwen bebe. Kòman Ban m yon ti chans non cheri. Kòman m reprezante mwatye nan vi w? Silvouplè bebe, silvouplè. Mesye, ou pa gen dlo? Al benyen non. Je t'en supplie. Silvouplè. E bon m montre w kanpe la? Gade m byen pou w wè. Kòman sa cheri? Gade m byen pou w wè. Ou sanble avè m bebe. Bonswa. Bonswa. Kòman n ap fè diskisyon an? Pa di m antre nan afè nou non, bon, wè lè k ap pale. Bagay sou moun w ap jere la monchè. Se pa sa. Wè talè m. Wè de moun ap pale men sa w bezwen nan bagay sa. Bagay sa pa konsène w. Pawòl pa pou ou se vre men m kwaze l lòt bò an li vin gate san m. M al m kite l sou pak la m kite l m ale men li vin bare m nan ankò li vin ap poze m kesyon. E m di mouche a konsa ret nan. N ap pale, n ap pale tande. Mesye a enpoze m viv wi. Ou ka wè sa l di l, epi tou li di m konsa, se mwen avè l. Anvan nou te sou pak la, kounya la nou te di konsa, a, ti demwazèl, èske ou pral pale avè l anvan oubyen m pral anvan? Li di non, li pral anvan, li se yon jantmèn, li jènjan, li grandè. Li menm di l ale. Kounya la, avè l, m kwaze avè l la, pi devan la. Kounya li di m konsa, li vle konnen m avè l, w asepte l, ou ba l nimewo tout. Ok, Wani ap esplike m, l ap di m konsa, yo ba l nimewo telefòn li, yo tou ou gentan renmen ansanm avè l. Mwen m pa panse, m pa di li pa vre non paske se nan zòn nan la, pou m byen di w, atis Jeff la, e li k ap fè, e li k ap mennen. M di a, jan m wè la, kijan m pral kanpe devan paske nou 2 k t ap mache sou pakè a, m di konsa, oh alò bèl ti dam, rive sou li, m te just di rive konsa men m pa t panse ou t ap gentan asepte l, ba l nimewo l, kounya la m pase la m wè n ap fè zen m pa konn sa k pase menm. Ah e sa l di w? Fòk rive gwo moso a. Gwo moso a pa menm mande m non m. Ki di m nan ba nimewo telefòn mwen. Jeff ki fè bagay sa wi. Ki Jeff sa? Ki Jeff sa? On dyab oubyen Jeff? Oh. Jeff fè m sezi oh. Mesye sa wè si m ta kwaze sou wout mwen ankò, franchman m pa konn sa m ta dwe fè. Pou jan m kwè nan li wi men. Gwo moso a pa menm mande m non m non ki di e nimewo telefòn. Li di m ba nimewo telefòn mwen. Wi. M ba li nimewo telefòn mwen. Sa pap deranje w si m di m kijan w rele? Bon, sa pa anyen, non pa m se Evelyne. Ok, non pa m se Cornelia Anchante. Sa pap deranje w tou si m ba w nimewo telefòn nou pou nou toujou pale? Non, m pa ka ba w nimewo telefòn. Poukisa? Fè m favè a, menm ke Jeff vini tankou yon kongo, mwen menm, mwen m pa di m pa met tèt mwen nan plas kongo a non, men mwen menm avan m antre yon moun m di ke m renmen l, e pa premye jou pou m wè yon moun pou m di m oh m kouri moun nan pase fò m konn moun nan avan pou m di ke m renmen l, ou wè sa m di la, fò m aprann renmen moun nan. Mwen se premye fwa sa rive pou m wè Jeff rive sou ou, pou m wè zen ap fè goumen. Li pral vin avè m tou wi, ebyen m ale yon lòt fwa ankò. Yon lòt fwa. Ok, m kontan wè w.